République d'Haïti. Komisyon an mande pou nou retounen l. Se fini. Se fini. Komisyon an mande pou nou retounen l. Se fini. Se fini. Bon, Se fini. L'Assemblée. Ce n'est pas l'Assemblée. SG, apportez pour moi le règlement. Apportez pour moi le règlement. Sa misye fè la, mesye? La commission n'est pas l'Assemblée, collègue. Sa, gade. Sa. Bravo l'Ouest, bravo l'Ouest. Bravo l'Ouest. Il est du Nord-Ouest, comment? Il est de l'Ouest. Il est de l'Ouest. Il est de l'Ouest. Bravo l'Ouest. Bravo l'Ouest. Bravo l'Ouest. Bravo l'Ouest. Mwen la jodi a, pa gen dezòd k ap fèt isit la. Gade, gade, wè kote m ye la, nenpòt sa n ap fè la jodi a l ap kanpe. Pa gen dezòd sa ankò isit la nan Sena a. Al remèt sa k nan men nou an. Senatè Cheramy. Prezidan, relax wi. Senatè Cheramy. Senatè Cheramy, lè ou nan asanble. Yo anonse siklòn, nou menm nou anonse pou n fè youn aswè a. Yeah. Se sa. Fòk nou wont, mesye. Nou pa ka chita pou n ranje kò nou pou n vin piye peyi a la. Palman an pou kont pa l gen 7 milya. Pa gen youn nan nou ki retire yon goud ladan. Senatè Cheramy, prenez siège. Mesye poze. Sénateur Cheramy, regagnez votre place, s'il vous plaît. Le sénateur. Et je lis le règlement. Prezidan, Et je vais m'adresser à l'Assemblée. Prezidan, ou mèt pran sanksyon kont mwen, pa gen pwoblèm. Men mwen menm m ap defann sa m gen pou m defann. Nou pa ka ranje kò nou, nou jere tèt nou. Epi se sou do sa k pi fèb yo la, nou vin ranje kò nou pou n vote jodi a. Vòt sa p ap fèt. E pa sa, e pa sa non, e pa sa vin retire m la kote m ye a. Voilà. Président. Les sénateurs. Le sénateur. Place président. Les sénateurs sont astreints à l'obligation de respecter la dignité de l'institution, tant dans ses locaux qu'à l'extérieur. Constitue. Ane dènyè, ou kite peyi piye peyi ane dènyè la. Ane dènyè, ou sot piye peyi a. Si n ap vote, vote rapò k pa siyen an. Lè sa se Senatè Cheramy, n ap di senatè Cheramy. Prezidan, m poko fin chire e mwen menm m ap fè sa moun ki te vote m yo mande m fè. Yo di jodi an kou sa pa dwe pase e m ap kanpe la l p ap pase. E m miri sou sa m di a. Ane dènyè nou sot piye peyi a la. Le fait, Bay peyi a yon chans. Le fait par un sénateur, sénateur Cheramy, le fait par un sénateur de perturber délibérément une séance plénière constitue une atteinte à la dignité du corps. Et en ce sens, wi, mwen mande koupe son mwen. Mwen mande koupe son. Mwen mande koupe son e senatè Cheramy, antanke biwo, ou konstitye yon atent e gen de sanksyon ki prevwa pou sa. E m ap pran l antanke prezidan, wi, m ap pran l. Paske jodi a, konpòtman w pa yon bon konpòtman. Mwen mande w, si w se yon senatè, fò w konnen règ minimòm lan, yon senatè dwe soumèt a lwa majorite a. Si gon majorite, Senatè Cheramy, Senatè Cheramy, Kòman ou te fè met Privè? Ak kisa? Senatè Cheramy, Ane dènyè nou sot piye peyi a. Senatè Cheramy, gen yon fason pou moun k ap gade w yo, yo wè l. Lè w t ap vote Privè, e pa majorite w te gen pou te vote l? Ou te gen CNE nan men w, CAS, ou t ap piye peyi a, kounye a w ap vin ranse. Ebyen, e pa la nou te ye nou menm. Nou pa t nan Sena. E m ap di tout senatè pa pran nan pwovokasyon, piske tout senatè yo ki minimòm ki t al nan eleksyon, yo konnen ke gon asanble ki la. E pa respè pou asanble a, chak senatè ap fè deba. E aprè deba.